Ami telespektatè, non pa mwen se Joseph Dieudonné Larose. Mwen retire chapo m byen ba pou m salye nou tout. Jodi a m chita la pou m vin di nou verite nan Lux TV, pa bliye se la ke nou ye. Production. M ap pale avèk nou konsènan de nou menm e responsablite sivik e moral nou e ki konsène nou tout jodi a. M panse ke nou rive nan yon kafou kote ke nou pa kapab ap griyen dan ankò paske nou ale two lwen. E nou konnen pèsonèlman ke m renmen nou tout. Sa ke m ta renmen nan nou menm se lapè, lanmou, lacharite, le respè. San sa yo, nou p ap ka make it. Frè nou ki renmen nou anpil deside pou l pran televizyon pou l pale avèk nou, pou l di nou tout verite. Dabò, m ap adrese m aux responsables de mon pays. Mesye, èske nou pa reyalize ke bagay yo ale nan men nou? Yo ale nan men nou, fot de solidarite, petèt nou kapab di kontwevèse antre nou menm pou yon rezon ou pou yon lòt. Rezon sa yo, se de rezon pèsonèl, men yo pa jere peyi, yo pa dirije peyi, yo pa gouvène yon peyi avèk de rezon pèsonèl. Si se konsa n ap fè li, nou menm n ap fini pa met tèt nou nan pwoblèm, epi gen anpil sipriz nou ka pran nan lavi nou. Ke mwen menm m pa ta renmen oken anyen rive nou. Si nou kite pèp ayisyen an, frè n sè nou yo, nou kite yo abandone jan n abandone yo a, nou wè rezilta jodi a. E m te toujou pale nou, m te toujou ap pale, pa kite pèp la revòlte. M te toujou ap di nou, pèp sa a, gon kote l pral rive l ap bouke. M te toujou di nou sa. M pale nou de ann fè lapè, an nou bay lanmen, an nou youn renmen lòt pou n ka kreye yon sosyete. Pou mwen menm, nou poko gen sosyete, nou gen dèzòm k ap viv sou yon tè e atravè lemond. Lè w sosyete, se kote tout moun konsène, kote tout moun respekte, kote tout moun gen dwa a lavi. La a, nou pral fè sosyete. Kote bagay la rive a, li rive twò grav, li rive twò ba. Se yon wont ke li ye pou nou, les responsables, et pour le peuple, et pour mon peuple haïtien. Nou se pi gran pèp, mesye, nou jwenn yon pèp ki pi bon pèp sou latè. Yon pèp ki pa mande gran choz. Lè l resi mande yon ti jistis, menm manje m pa kwè l mande sè dènye tan. Se yon pèp fighter, se yon pèp ki desizif nan pèsonalite l, nan kouraj li. Nou jwenn pi bon pèp nan vi nou sou latè ki pa mande nou gran choz. Li pa jwenn manje, li pa rele. Li pa jwenn dlo pou l bwè, li pa rele. Li pa jwenn kote pou l dòmi, li pa rele. Men jistis la, l mande nou sèlman yon ti jistis. Nou konnen ke nou p ap ka dirije, nou p ap ka menm jere yon twoupo si pa gen jistis pou twoupo a. M pa mande pou moun non. Yon pèp bezwen anpil bagay pou l fonksyone. Anpil bagay. Li pa jwenn elektrisite, li pa rele, li limen bwa pen. Li pa jwenn gaz, li limen papye. Nou fè pèp sa twòp mal. Nou fè l twòp mal. Se frè nou yo ye. M sonje ke lè nan kanpay nou, nou bay pèp sa, nou, gade nou kankou yon ti mouton lè nou parèt devan pèp sa pou nou fè l de pwomès. Epi jodi a nou tounen de lou. Li pa bon. Mesye, li pa bon. Se frè nou k ap di nou sa, li pa bon. Mwen tris, mwen gen pwoblèm, m pa nan grangou, gras a Dye, m pa, Bondye ban m minimòm pou m viv, epi m pa ka viv, paske lè w ap viv byen, se lè moun sou kote w yo ap viv byen. Kijan nou fè dòmi? Kijan nou fè manje gwo bout poul sa yo? E m konnen ke n ap byen manje. Epi pèp nou ap soufri, pandan kòb peyi a, kòb pèp la, se pou pèp la kòb la ye. Gouvène a un sens. Gouvène. Se savoir partager le bien du pays aux gens du pays. Nan kòmandman pou yon moun dirijan. Nan kòmandman pou moun dirije yon peyi, fò w rekonèt e fò w konnen ki responsablite sivik e moral ou etanke chèf, etanke dirijan. Nou pa ka kite yon pèp ap disparèt nan men nou. Nou nan mitan Oseyan Atlantik, pa egzanp. Nan mitan Oseyan Atlantik, moun pa ka jwenn dlo pou yo bwè. Èske se konsa y aprann nou pou n dirije oubyen se yon, ki kote nou soti? Se pa Ayisyen nou ye? E nou tout ki nan gouvèneman, se nan pèp la nou soti. Nou konn marengwen mòde a, petèt jodi a nou gen èkondisyone, nou bliye marengwen te konn mòde nou tou. Nou ka petèt kòb peyi a nan men nou, nou bliye si grangou a pa dous. Mesye, m ap di nou sa an verite, 3 fwa, 7 fwa, 77 fwa. Nou p ap kapab kontinye konsa. Nou koz, nou pral koz Ayiti pa m m renmen anpil la, ke m panse ke nou renmen l tou, disparèt. Nou toujou bliye lè m te di nou sa k te fèt an Frans, 1789 a 1799. Nou pa al chache nan listwa, n ap konprann lè yon pèp ap soufri, ki sa l ka fè. Malgre sa, pèp la poko fè anyen, li still poko vle fè anyen. Pa kite l ale two lwen. Pase ou wè mizè, pwoblèm nan lavi moun, mizè pa konn malsite, pa konn bon ras. Lamizè pa konnen gran mouche. Nou vle vrèman kreye yon keyòs, pwoblèm tout bon nan peyi Dayiti. Pandan ke nou, se la, se la kòd lonbrit nou, nou antere. Se la ke, ki ba nou lavi. Peyi Dayiti ba nou lavi. Jodi a nou ka vwayaje, n ap monte avyon tout lajounen, n ap benyen nan lajan pandan ke nou, gen anpil nan nou m konnen ki te a zewo. Zewo. Men nou, m panse kounye a nou pa gen pwoblèm, pwoblèm mwen te konnen lontan yo. Ann panse pou pèp sa a non. An nou fè yon, an nou repanse lavi non. Ann vin imen. An nou vin imen. Paske la, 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 m pa konn si se kanibal an kanibal n ap aji. M pa konn si se an dyabolo ke n ap aji. Jan n ap aji a, li pa fè imen. Nou pa ka gen pwòp pèp pa nou pou n ap maltrete l konsa. Nou kwè nan plis nan blan, nan etranje. Nou kwè nan valè blanch ke nèg nwè parèy nou. Blan an li menm li la pou l, ou ba l kòb, l ap fè kòb avè w. Li gen pwoblèm nan peyi pa l tou wi, li gen pwoblèm ki poko rezoud nan peyi pa l. Lè nou fè sa, nou vann pèsonalite peyi nou. Nou vann diyite peyi nou. M pa gen pwoblèm pou n fè zanmi ak blan. Nou, Ayiti se yon peyi lib li ye, nou fè zanmi ak tout moun. Men lè nou genyen des hommes de valeur nan peyi nou, nou meprize yo pou n al valorize lòt etranje pou montre ke yo pi bon ke nou menm. Nou kraze tèt nou. Kijan nou pral fè pou n kontinye viv nan peyi sa lè nou desann valè peyi nou konsa? Kijan nou pral fè pou n mache nan peyi sa lib ankò? M pa kwè n ap kapab si nou kite l ale kote l prale a. M gen anpil bagay pou m di nou. Anpil bagay. Yon lòt konsèy ke m gen pou m ba nou. Konsèy ke m gen pou m ba nou, lè m gade nou depi le départ de la famille Duvalier, m wè se betize n ap betize. M ap di nou verite. Se betize n ap betize. Nou pa pwouve ke nou te mye ke Duvalier. Mwen menm m pa janm fanatik politisyen, m pa janm, m pa janm, m pa gen opsyon sa a menm pou m fanatik politisyen oubyen pou m al tiye, kraze, tiye frè m pou politisyen, pandan se tan ke politisyen sa yo, yo bezwen anpil bagay, nou bezwen anpil bagay pou n aprann la sagesse, savoir faire, savoir partager. Nou ka bay yon moun kòb pou l al tiye moun, men nou pa ka bay pèp nou kòb san l pa fè anyen ki mal. Le mal traite, se traite par le mal. Depi nou fè mal, se mal n ap wè. Nou fè pèp la fè dezòd, n ap pran nan dezòd tou. N ap pran nan kouri. Mwen menm, m pa la pou lajan. M pa bezwen lajan nou. M pa bezwen eksplwate peyi mwen. Yon nèg ki pa renmen peyi l, li pa renmen manman l, li pa renmen pitit li, li pa renmen madanm li. Se sa ke nou pwouve a limanite. Nou pa renmen anyen. Lè limanite ap gade nou, yo klase nou nan yon ran ki ke nou pa konnen. M p ap kab di l, paske li pa sipoze sot nan bouch pa m. Yo klase nou trè ba, pandan ke nou gen anpil moun de valè nan peyi nou. Nou ap fè egoyis, n ap fè jalouzi, n ap fè ipokrizi, n ap fè trayizon antre nou. M konprann ke nou pran endepandans ki avòte nan men nou. Paske anprè nou an, nou tiye li, nou trayi li. Depi lè sa a, trayizon pa janm fini. Ipokrizi pa janm fini, trèt pa janm fini, mechanste pa janm fini. Duvalier, m sonje, m te jèn ti gason, li te mete nou sou ray wi. Li te mete sou ray, petèt nou konfonn libète avèk libètinaj. Men jodi a m panse si nou te gen konsyans, nou t ap di jodi a avèk yè, kiyès ki te pi bon? Èske n gen kouraj pou nou di sa? Sa k te konnen peryòd lè m t ap grandi a, m pa t gen kè sote. Lè m rive nan nenpòt peyi, m te gen yon fyète. Lè m al jwe nenpòt peyi, moun te ban m plis respè. Jodi a, lè nou pwojte imaj sa yo, nou kraze atis, nou kraze peyi nou, nou kraze tout moun ki bon moun nan sistèm nan. Yo pral panse nou tout se vagabon. Yo pral panse nou tout se vye moun, se vye bagay nèg ki vin vòlè peyi yo. Nou pap ka fè l konsa, mesye. M konprann ke nou gen pwoblèm ekonomik. Nou tout gen pwoblèm ekonomik, m gen pwoblèm ekonomik tou. Men pa pou fè moun mal, pou fè peyi m mal, pou mal. Li pap itil m anyen. M ap kite pitit dèyè, m ap kite fanmi dèyè. Nou menm k ap fè sa la, k ap fè dezòd sa yo la, nou nan 60 an. 60 an, gen m pa konnen, 60 an prale. N ap kite pitit nou nan sa m wè la. Nous sommes des hommes inconscients et nous sommes des hommes perdus. Mwen gen yon mizik ki ap sou pwochen albòm mwen k ap pote non Revolisyon Mantal la. L ap gen yon mizik rele Nous sommes des hommes perdus. L ap gen Revolisyon Mantal. Revolisyon Mantal. L ap genyen Si lajan te konn leve mò. L ap genyen Yon jenès an peril. L ap genyen, anfèt, pou moun ki santimantal yo, l ap gen Dis-moi si tu m'aimes vraiment. L ap genyen Lamou, lanmou fè mal. Anfèt, m gen yon pakèt chwa. E l ap gen lòt mizik, l ap genyen Mwen p ap pale. Se yon lòt mizik damou, yon nèg k ap soufri, ki gen lapenn lakay madanm ni. Madanm nan pa ba l lanmou, se lajan sèlman l pale avèk li, toujou gen de kòn pouse nan tèt li, pa gen lavi, pa gen lanmou nan kay la. Misye ap plenyen, misye ap kriye, e l renmen madanm nan, li pa vle kite li. Finalman, misye di l aksepte, l aksepte pou l soufri, l ap ret avèk madanm ni. Nou pap ka fè l konsa. Se fanmi nou ye. Yon sèl ras. Menm koulè. Èske nou rasis? Èske nou menm moun nwa parèy mwen yo, èske nou rasis? Paske m ka konprann ke blan rasis, li pa renmen nwa. M dakò avèk li, mwen menm m gen dwa pa renmen blan tou. Men lè se nèg parèy ou k pa renmen w k ap fè w mal la, m twouve sa biza, nou gen yon pwoblèm la. La nou gen yon gwo pwoblèm. Pwoblèm nou la a, se kòmsi m ta di w, dèyè kisa nou ye? Nou bliye ke si nou tout egal, nou tout pral menm kote, nou tout gen menm misyon. Petèt pa menm objektif, men nou gen yon misyon pou nou fè yon peyi ki Ayiti ki rele pèl, ki te rele pèl dèzanti a. Nou gen yon defi pou nou leve devan lemonn antye k ap gade nou. Nou ka fè sa, nou ka fè l wi si nou vle. Mwen m dispoze. M anvi rann peyi m yon sèvis. M pa bezwen kòb pou sa. M anvi mete tèt mwen au service de mon pays dans le sens m ta renmen rebwaze peyi mwen. Pran des agronòm, ba yo responsablite yo, plante des plantil pou nou kapab fè yon rebwazman sou tè Dayiti pou nou fè l retounen pèl dèzanti avèk fè l, ann fè lanati Dayiti a vin rebèl ankò. Sa m ap bezwen, m pa bezwen kòb pou sa. M bezwen 200 zòm. Nou gen yon pakèt, nou gen yon pakèt nèg ki nan prizon. Yon pakèt jèn gason, jèn fanm ki nan prizon, nou fèmen yon kote pandan se tan, pandan se tan yo ka itil peyi yo. Yo ka travay pou peyi yo, lòt pèp fè li. Lè w nan prizon, li pa yon pinisyon si w mete prizonye sa yo travay, y ap touche. Menm lè se yon monnen yo jwenn, lè yo fèmen andedan, yo pa jwenn yon dola. Menm si se yon 2 dola pa jou, atravè sa jan l te ye a, oubyen 20 dola pa jou. Paske lè yo andedan, yo pa fè yon dola. Si nou vle fè peyi vrèman, mesye, ann renmen peyi nou kankou manman nou a pitit nou, madanm nou non. M ta renmen bay sa, bay peyi m sa kòm kado. Benevola. M ta renmen mennen, menm si m pa ka, si nou pa vle ban mwen, fè yon lòt moun fè l. Nou kanpe kankou yon bann egare, dèyè lajan sèlman nou ye, fè koutay. Lè yo ba nou 1, nou mete 20 zewo dèyè l. Non, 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 non. Lè nou mouri, nou pa pral avèk sa yo, non. Nou pa pral avèk fyète, non, mesye. M ap raple m gon prezidan ki te mouri ann Ayiti, m p ap lonmen non ni. Premye fwa m wè yon bagay konsa, pou y ap vide beton sou yon sèkèy. Beton sou yon sèkèy. Menm lè m reflechi, m analize, ki rezon k fè yo vide beton sou li a, m panse misye se yon nèg ki te di avèk moun lakay li. Kounye a la yo bezwen make sure ke misye pa janm ka leve menm si ta gen rezirèksyon. Pou misye pa janm ka leve pase anba kalite beton 10 pye de pwofondè. Pou y ap vide beton brrrr. Menm si Jezi tounen, misye p ap janm leve. Hein? Èske m manti? Ki fè ke mesye, avèk tout pil milyon n ap, nou sere, n ap sere anba tè. M pa konnen petèt, èske se lamizè ki fè nou nan eta sa a? Paske depi yo di, yo pa janm bay moun grangou separe non. Pwovèb la di. Paske m te fè yon eksperyans, m pote yon chodyè manje, m al devan katedral, yon lè. M t al fè priyè pou manman m, yon chodyè legim avèk diri, bon bagay. Epi m te pran de twa moun avèk mwen pote l bay pòv yo, yon pòv. M di l, frè pa m, mwen te panse avè nou, men yon manje m pote pou ou avèk frè w yo. Men gon lide m ki di m, yo kontan, gade yo kontan, yo ri, yo gade yo danse, tèlman yo kontan. Epi gon lide m ki di m, m di yo m ale, epi m te m ale, m vire machin mwen, yo pa konn kote m fè, epi m chita nan machin nan m ap gade yo. Se te yon fi a yon gason. Men gon pakèt lòt pòv ki sou plas la, devan katedral la. Monchè, si m di nou verite, se yo de a k manje tout manje a wi, menm chodyè a yo manje. Sètadi lè w bay moun grangou separe, se nan eta sa a ke l ap reyaji. Eskize m, m ap di verite. Verite, la vérité n'est pas bonne à dire. Men la vérité, c'est la vérité. Si nou pa vrèman grangou, nou menm k ap jere peyi sa a, fò n pwouve l. Nou pa gen sosyal. N ap fè yon peyi, nou gen tout kalite chèf nan peyi a. Nou gen tout kalite minis nan peyi a. Nou gen plis minis ann Ayiti ke tout gran peyi sou latè, ke Etazini, ke Lalmay, ke Angletè, ke Larisi, ke Lachin. Nou gen plis minis pase yo, wi, m tande gen minis san pòtfèy. Gen yon lòt minis ki rele minis dè dyaspora. Minis, gen yon lòt minis yo te envante, minis dè pov. M poko janm tande minis sa yo nan okenn peyi non. Yon grenn ministè ki fè tout sa yo ke nou repete la yo, ki konsène de la sosyete, se ministè dè zafè sosyal. Se responsablite sivik e moral li. M pa vin pou m montre nou m konnen, m pa konn anyen, men m ap di nou sa ke m aprann nan lavi. Paske si nou te konnen vrèman, m pa kwè nou t ap trete peyi nou nan eta sa. Nou t ap trete pèp nou nan eta sa. Sa fè m mal. Vyann pa ka pouse sou mwen. M pa gen pwoblèm manje, m pa janm ka gwosi. Lè m di, yo di m seksi, li fè yon stil. Men gen yon pwoblèm dèyè l, kè m pa kontan. Kè m pa kontan. Jan n ap viv la, kè m pa kontan. Malgre m di nou m renmen nou. M di nou an nou youn renmen lòt. Ke sa k ap dirije, ke sa k p ap dirije. Ann panse o pli peti, ann panse ozot. Dayè, nou se premye pèp ki kreye pwòp zenglendo nou. Nou se premye gouvèneman sou latè ki kreye pwòp asasen nou. Nou tèlman kreye yo, nou fè yo travay pou nou. Nou kreye yo, wi. Kijan yo kreye daprè nou menm? Ti mesye sa yo. Se dezesperan. Yo grandi depi nan 5 an y ap lave machin nan lari a. Yo voye labou sou yo. M konn ap gade yo. Sa fè m mal. Yo meprize yo. Y ap pase twal sou machin pou 1 dola. Gen moun ki tchipe yo. Nou pa ankouraje yo, nou meprize yo. Yo pa janm jwenn moun ki sere yo nan bra yo, pa janm jwenn moun ki di yo renmen yo. Nou panse ke yo pral renmen nou demen? Nou panse ke yo pral renmen moun demen? Mesye, nou kreye pwòp kriminèl nou, nou kreye pwòp asasen nou, nou kreye pwòp delenkan nou. M panse nan tout peyi, gon bagay ke yo fè pou yo evite derapaj sa yo, deriv sa yo. Yo ankadre timoun kou granmoun. Bon, nou menm menm nou gon pwoblèm ni avèk ni timoun, ni jèn gason, ni granmoun. Imajine w ke si se nan peyi m ke m pral fè vyeyès mwen, m pa t ap gen pansyon, m pa gen anyen, malgre ke mwen bay tout kouraj mwen pou peyi mwen nan domèn ke m ap evolye a. 40 ans de carrière, 31 album lanse, byento 32. Men rezon ki fè ke m chante, se paske m gen bagay pou m di. Konsyans ke m genyen an, m gen yon konsyans ki pèmèt mwen chante jan m ap chante a. M gen yon lanmou, m gen yon desterite sou lanmou e lavi e la valè dè choz. Se vrè ke m pa renmen politik. Paske si m te wè politik la te bèl, jan ke l se yon syans ke li ye nan peyi sivilize yo, m panse ke m t ap yon politisyen. Men m pa t ap yon politisyen ki vin chache kòb paske m t ap mache pye atè. M pa t ap yon politisyen paske m te grangou nan mizè pou m al pran men yon men sòl. Non. M ta pral, m ta pral ap vin avèk yon objektif pou m nan vil kote m ye a, pou m fè l tounen yon vrè vil. Se responsablite sa ke m t ap genyen. Jan m wè bagay ap fèt la, m petèt m pa nan jwèt, m pa nan sou teren an, m pa kritike. Paske m pa konn ki rezon k fè ke yon nèg chèf nan vil ou pou vil la, li pa gen limyè, li pa genyen dlo, li pa gen anyen epi pou lavi kontinye. M poko janm konprann. Se sa, tout sa yo fè m pè. Se sa k fè m pa renmen politik, paske politik se yon valè enpòtan pou chak èt imen, pou chak sitwayen nan peyi li. Depi l gen yon bagay a ofrir. Depi w gen yon bagay a ofrir, ou ka fè politik. Men pa al nan politik pou al pase moun nan betiz, pase peyi w nan betiz, pase pèp ou nan betiz. Se pa konsa, nou p ap fè politik. N ap chache lavi. Di n ap chache lavi, n ap chache lavi miyò pou tèt nou, men nou pa janm bay pèp sa a menm yon pen. Le pays est pour le peuple. Si le pays est pour le peuple, le peuple ne disparaîtra jamais de sa terre. N ap fè kont deriv nou, pèp la ap toujou kanpe ap gade nou. L ap tann nou nan 60 an, 70 an. L ap tann nou, 80. 90, nou pral rele anmwe nou granmoun, gade y ap fè yon granmoun. Mesye fè atansyon, fè atansyon, nou wè sa k te pase dan le pase. Memwa nèg pa fidèl ditou. Tout sa k te pase, depi li pa sèvi nou yon leson, li ka repwodui ankò. A se nivo, pèp ayisyen, An nou leve kanpe. An nou pale de lamou. Lè m ap pale de lamou, m pa pale nou de lanmou sou kabann, paske m konnen nou toujou sou sèks. Se pa de sèks m ap pale. Se lanmou. Youn renmen lòt. Se sèl fason ke nou kapab, se sèl fason ke n ap kapab sòti kote nou ye a. Ann sispann gaspiye kòb leta. Leta, peyi a e pa pou nou sèl li ye, se pou le pèp. Pèp la ba nou jere peyi a pou li. Epi nou fè kòmsi peyi a e pou nou li ye, nou chache, nou gaspiye lajan jan nou vle, nou foure men nou nan kè, pa, bon pa gen yon kès leta paske Ayiti pa menm yon bank bòlèt jan ke nou, nou, nou gaspiye lajan ladan li, jan nou vòlè lajan ladan li. Nou pa ka fè l konsa. M pa di w nèg si w nan yon dyòb ou pa manje, ou pa, de bon nivo ke w rive ou pa ka desann ankò, se vre. Men plimen poul la pa kòche l mesye. M pa gen anyen avèk nou, m pa anvye de sa nou gen, nou posede. Mwen, mwen viv ak sa m gen, m se yon milyonè k chita k ap pale avèk nou la. Yon milyonè 100 milyon. Talan m, kapasite m, si nou te ankadre moun, jodi a e pa pale sèlman m t ap pale, m t ap gen inivèsite m t ap konstwi ann Ayiti, m t ap gen lopital m te ka fè. Petèt menm si m pa ta ka fè l nan tout peyi a, men m t ap fè l nan kèlke vil. Avèk talan m pa ta bezwen nan vòlè. Men nou pa ankadre moun. Se vòlè n aprann moun vòlè sèlman paske otomatikman si m gen yon timoun, m gen 3 pitit, epi se gwo vòlè ke m ye. Epi chak fwa m pral vòlè, m fè yo pote bokit, pote manchèt, pote kòd, pote zam. M vòlè avèk yo depi a laj de 6 an, 7 an. Lè yo vin gen 20 an, yo vin espesyalis nan vòlè. Èske si yon jou, si yon jou yo ta al vòlè pa egzanp, èske m ka, yo kenbe yo, oubyen yo tiye youn, èske m ka repwoche yo? Paske se mwen k aprann yo vòlè. Otomatikman, papa a se vòlè. Tout pitit la se vòlè tou. Tout pitit pral vòlè, pral nan vòlè. Paske papa a reyisi nan vòlè. Tout moun, se yon viris li ye. Lè se tèt ki fè yon bagay, ke a ap swiv li. An nou bay yon lòt egzanp non, mesye. Nou gen konbyen tan, nou gen dèzane n ap fè bagay sa yo. An nou bay yon lòt egzanp. Mwen di nou ke m pa politisyen, lwen de la. M se yon sitwayen peyi mwen ki renmen peyi m. M prè pou m mouri pou li. Domaj ke m pa genyen, m te ka trase yon egzanp mwen menm wi. Men m prefere preche nou pito. Preche nou la bienséance, lanmou, la charité, le respect, savoir vivre, savoir faire plaisir aux autres, être juste. An nou pa kite lajan fè nou fè betiz. Lajan pa tout nan lavi. Fyète yon moun se pli bèl bagay. Fyète. Jodi a m ka pale avèk tout moun avèk la bouche ouverte. Paske m viv kankou bèf. Lè m gade nan katye a Mimi sa, katye a Boumbe sa, jan n ap fè l la, nou pèdi valè nou, nou pèdi pèsonalite nou, nou pèdi diyite nou, nou pèdi entegrite nou, nou pèdi tout sa ki te, ki lò nan lavi nou, respè nou. M renmen nou tout, malgre m ap pale, petèt m gen mo ke m ka di ki ka touche kèk moun ki konsène oubyen petèt pa. Paske lè yon moun enkonsyan, ou pa janm touche. Lè w enkonsyan, ou pa gen pèsonalite. Lè w enkonsyan, ou pa gen larezon. Lè w enkonsyan, ou pa genyen lacharite. Lè w pa gen konsyans. Mwen menm pèsonèlman, m vle rann nou sèvis. Jan nou prale a, se konsyans ke nou pa genyen. M gen yon magazen ke m ap fè Kabarè. M ap fè youn Okap, m ap fè youn Okay, m ap fè youn Tigwav, m ap fè youn Laplèn, m ap fè youn Senmak, m ap fè youn Gonayiv, m ap fè youn Miragwàn, m ap fè youn Grangwav, m ap fè youn Leyogàn, m ap fè tout kote ki gen moun, m ap, ki, moun ki vil, ki, moun ki gen nan komin, seksyon riral e kominal yo, yo pral achte nan vil ki pi pwòch yo. Nou ta renmen konn sa m pral vann ladann? M p ap vann li non, m ap, paske nou tèlman gen bezwen sa m pral vann nan, m pa ta, m te vle vann li. Paske pou jan nou ye a, se vann pou m ta vann nou, pou m ta fè milyon pa m nan avè nou. Men m ap fè nou kado l. Nou ta renmen konnen? Nou si ke nou ta renmen konnen? L ap bon pou nou anpil, wi. M pral vann nou konsyans. Lè w pa gen konsyans, achte w achte l, men m ap fè nou kado l. Pou n aprann renmen pèp nou, renmen peyi nou, fyè de fè. Lè m ap gade Etazini, se yon pèp ki si fyè de peyi li. Malgre se yon peyi kapitalis, men m ap di nou yon ti anekdòt, m ap ba nou yon ti anekdòt de peyi sa. Malgre se yon peyi kapitalis, se money talk, et cetera, walk, m pa bezwen repete l, ebyen l gen sosyal andedan li. Dayè, daprè konstatasyon pa m nan Etazini, moun ki nan binèt sosyal yo, sa k rele welfare a, yo pi gra ke moun k ap travay. Yon fi ki gen 4, 5 pitit, li genyen yon full, yon, m pa konn non bagay sa non, yon kat yo ba li, m pa konn non l. Yon kat yo ba li pou l manje pandan yon mwa avèk 5 timoun, 6 timoun. Toutan l gen plis timoun, li gen, kat la gen plis mwayen ladan li. Ou konn sa k fè l fè sa? Nou ta renmen konnen sa k fè ke Ameriken fè sa? Se pa sèlman Ameriken ki fè l non, Lafrans fè li, Laswis fè li, Laswèd fè l. Lachin gen bagay ke l ofri tou a pèp li. Larisi gen yon fason l aranje l tou. Rezon k fè Ameriken kreye sosyal andedan kapitalis la, se paske kote gen gran nèg, kote gen nèg ki gen lajan, kote gen boujwa, yo pa aksepte moun ap fè manifestasyon nan tèt yo, ap kraze boutèy, kraze, boule faktori, boule bagay, yo pa vle sa. Otomatikman ou kite pèp ou nan grangou. Bon, l ka kraze menm syèl la, w ap pale faktori, w ap pale limyè, w ap pale kay, w ap pale. Se kite nou, se nou k koz pèp la rive kote l rive a wi. Yon pèp k ap soufri. Ou Okontrè, pèp sa, se pi gwo pèp ki gen sou latè. E nou pa t sipoze egziste ankò kòm moun. Si pèp ayisyen te mechan vre. Pèp la wè nou, se nan vil la nou ye, nan peyi a nou ye. Pèp la pa mechan, li pa fè nou anyen. Nou avèk gwo machin nou, n ap flannen, n ap bagay. M konprann lè yon nèg te nan soufrans, lè w vin gen lajan nan men w, ou vin bliye. Ou vin pèdi larezon. Lajan pa sipoze fè yon moun pèdi larezon. Paske n ap kite pitit, pa bliye non, n ap kite fanmi dèyè, n ap mouri kanmenm. M pa konn ki lè m prale, men nou tout prale. Ke m mouri jodi a, nou tout pral dèyè m. Ke nou mouri jodi a, mwen m pral dèyè nou. An nou fè le byen. Ann aprann fè le byen. Ann aprann, an nou repanse lavi, ann kreye yon sosyete. An nou fè yon nouvèl sosyete non. Li konplike? Lè nou, lè kòb peyi a fèt, se pou pwoblèm peyi a pou l jere. Li pa ka ap regle pwoblèm pèsonèl nou. Yo pa jere peyi konsa. Etazini, yon nèg ki nan yon djòb leta al vòlè 60 dola, 100 dola. Nan nenpòt pòs li ye a, depi sistèm nan dekouvri l vòlè 60 dola. Yo pap pann li, yo pap tiye l, men y ap ba l 150 an prizon. A 60, pandan l gen 50 an, wi, l ap pran 150 an prizon. E nou konn lavi nèg pa tèlman long. Si w fè 60 an ou 70 an, konnen se yon mirak li ye. Pase van antre nan zo nou. Mechanste rantre nan tout brenn tèt nou. Nou pa ka viv lontan. An nou fè yon peyi non mesye. An nou fè yon, an nou kreye yon sosyete. An nou fè yon nouvèl sosyete. L ap bon pou nou tout. Kote pèp nou p ap bezwen al nan Chili, li p ap bezwen al Brezil, li p ap bezwen al kote moun ap fè l pase mizè, li p ap bezwen al, li p ap bezwen al Bahamas. Li p ap bezwen al nan peyi petèt ki menm pi mal o nivo de, pi mal nan sa k rele, m bliye mo a wi, nan sa k rele, pa deviz non, kèt m bliye mo sa a wi, resous natirèl. M tande nou gen gaz nan bouch blan, m tande l. M tande nou gen lwil, nou gen iranyòm, nou gen plitonyòm, nou gen yon fè, yon metal ke lemond ap chèche ki presye. Blan fè nou ap fè makak, youn ap fè ti pil gwo pil. Yo di, gen nan jwèt yo batize jwif. Mesye, si nou chita, nou met tèt nou ansanm, yo p ap ka divize nou non. Nou pa di blan, nou bezwen blan paske li gen konesans pase nou, nou bezwen blan. Nou bezwen l. L ap vin eksplwate pou l, avèk yon kondisyon pou l devlope peyi nou ba nou pou pèp nou sot nan mizè. Se sa nou pa ka fè a wi. Kot sa nou pa ka fè la? Si nou rele lemonn antye nou di nou bezwen sekou, nou bezwen yon lòt peyi, yon lòt pèp, nou ka fè zanmi a tout peyi sou latè. Nou rete nan yon kwen, n ap kofre. N ap kofre, epi nou poko wè si se nan betiz y ap pase nou. Blan p ap vin fè anyen pou nou si nou pa ba l yon dil. Paske gen nèg m wè, lè yo wè blan, tèt atè konsa yo rete. Yo pa ka gade blan nan je. Ou pa ka dirije si w pa ka gade blan nan je. Paske blan li menm se yon bagay li vin pran nan men w. Fò w kale je w pou w mande l sa w bezwen an tou. Men si se yon grenn nèg k al mande blan, lòt sousou pase pa dèyè. Fò n kite sousou. Fò n kite trayizon. An nou chache gen menm objektivite, menm vizyon, menm panse. Se sèl fason nou ka jere yon peyi, wi. Fò n gen yon ideyoloji, fò n gen yon kote nou vle ale. Kote nou prale a, nan lanmè mwen n ap tonbe. Reken ap manje nou. Nan tout sa ke m t ap di nou jodi a, nan segman sa a, si nou wè m pran chemen televizyon pou m pale avèk nou, se paske j'en ai assez. Si m pran chemen televizyon pou m pale avèk nou, paske mwen chante pou nou, mwen di nou verite, mwen di nou tout kalite bagay, se kòmsi m ta di w, se yon pakèt moun soud nou ye. Jodi a, mwen pran chemen de la parole, m pa chante, m ap pale avè nou. Paske m ta renmen nou sove. M ta renmen lavi nou chanje, sa t ap fè m pi byen. Ou imajine nou, 40 ans de carrière, si m te gen yon pèp, pèp sa a ki t ap viv byen, ki te gen menm pouvwa dacha, m t ap youn nan pi gwo milyadè, epi kòb sa t ap ret nan peyi a ankò wi. Si nou pa aprann fè moun milyonè, se vòlè n aprann moun vòlè, nou p ap janm gen yon peyi. Nou kite egzanp vòlè pou tout jenerasyon ki pral vini. Mesye, ann chanje bagay sa a, tande. E nan mo sa a, nan dènye mo sa a, m ap di nou ke nou rive nan yon kafou kote ke si n pa trennen, si n pa pote n ap trennen, si nou kontinye nan vwa sa a. M renmen nou. M ap kontinye renmen nou. Mwen fou pou nou, m ap mouri pou nou. M pa konn kijan m ta ka fè ba nou kè pa m. M pa konn kijan m te ka fè pou m ba nou lanmou mwen. M pa konn kijan m ta fè pou m ba nou M onèt, m ba nou ni. Si se mwen nou vle tiye pou lavi nou chanje, tiye m, m ap bay tèt mwen an olokos pou nou. Pou m wè, pou menm pitit mwen pa ta viv sa m viv, ak tout talan ke m genyen. Se nan goumen ak Satan ke m ye. Lè yo te konn ap pale m de Satan, lè m te piti, m te pè Satan, lè m wè nan nwit, m pè sot nan nwit. Poutan, lè m vin reyalize, m wè se lèzòm ki Satan. Paske bagay ke m wè n ap fè, manje moun, koupe tèt moun, rache moun, tiye moun tout lajounen. M poko janm wè yon Satan k ap fè l, n ap vin kraponnen moun. Sispann kraponnen moun avèk Satan, mo Satan. Satan pa egziste. Se nou menm menm ki Satan. Sa n ap fè ki mal yo. Ann kite Satan tande mesye. Tiye yon frè, tiye yon frè k ap revandike pou dwa l, li pa manje, li grangou. Men, nou kriminèl mesye. M ta renmen nou repanti. Repanti se pa al legliz non. Fè apèl a konsyans nou pou n ka vin imen. One love, m renmen nou amò.